Zanman m, se mwen k ap di nou, nou pa konnen nèg an m yo. Sa Guy Philippe fè nan Okap Ayisyen. Lè Guy Philippe antre Okap Ayisyen, gade nou gade nou wè vil la plen bout machin ladan. On seri de machin nou pa konn kote yo soti ak kote yo pa soti. On seri de nèg nou te konn wè, nou pa t janm konn kiyès yo ye tou. Se konsa nou wè nèg sa yo ansanm ak pil zam nan man yo, rad kaka jako sou nèg yo, nou pa konnen kisa yo ye. Epi nèg y ap fè dezafè nan vil la. Lè w parèt Lafòsèt, zòn nan Bannann, nan Chada, Foujwòl, Karenaj, Site Dipèp, Site Lèsko, an nou di lè w parèt nan zòn katye popilè sa yo, se la sèlman nèg yo antre vin pran moun pou yo touye. Se la sèlman nèg yo antre vin pran moun pou yo touye. Mwen k ap pale ansanm ake nou la aktyèlman la mwen menm, m gen prèv. M gen prèv la, nenpòt jounalis k ap fè travay a pèp la, jan w ta dwe fè l la tankou radyo timoun, m gen manman timoun sa yo k ap viv la, kote gen anpil nan yo papa yo pa la, ki ka temwanye avan kisa nèg sa te fè yo. Aktyèlman m ap pale ansanm ak ou la, nou gen yon pakèt moun, pwochen bon pwochen Bondye, ki peye lekòl pou yon pakèt timoun. An nou di n ap mete l 12 a 13 timoun ki pa gen papa. An nou di 2004, nèg yo te touye papa yo lè yo t ap antre ansanm ak gwo lame. Menm jan nèg yo fè pou nan Nòdès kounye a ki gon lame ki rele Kosovo. Menm gang Jovenel la ki te tire, menm gang sa yo ki te tire sou karavàn diyitan nou an, lè nou ta prale nan Nòdès la kot Jean Baptiste Bien-Aimé a. Sa vle di, wè timoun sa yo, yon seri de moun te ka di w, Bondye pale nan kè a yo, yo peye lekòl pou timoun sa yo, rann yo sèvis la, peye lekòl pou yo. Nou menm pou nou ankouraje moun yo tou, k ap peye lekòl pou timoun yo, n ap ankouraje timoun yo tou. Chak fwa timoun sa yo soti lekòl, nou pèdi tan an nou, nou pa pran lajan nan man yo, nou ba yo, nou ba yo leson gratis. M ta renmen nou jwenn manman timoun sa yo ansanm ake papa yo k ap temwanye kisa Guy Philippe t antre fè Okap ansanm ake tout lame i te gen dèyè la. Kounye a w ap jwenn yon seri de nèg avan jounen jodi a la, ou wè yo t ap prezante Guy Philippe nan figi an nou kòm yon gran nasyonalis. Sa vle di pa gen sa k fèt nan fè nwa yon jou k pa devwale. Mwen menm k ap pale ansanm ake nou la, mwen menm m vini Pòtoprens se vre, m gon bagay m te vin fè. Men plis sa ki voye m la pwofesè Telor, se foto doktè Jean Bertrand Aristide. 20 mas 20 mas la, lè m antre, lè yo te envite prezidan nan pakè a, m antre, m ap salye Ti Gary ki toujou gen foto wa a tou nan men l lan. Ti Gary te ban m yon pakèt foto. Pandan, nou di pandan Tousen an la, e moman nou t ap pale de Tousen anpil la, epi m fè yon zanman m kado yon foto doktè Jean Bertrand Aristide. Gade m gade m wè moun anvayi m lakay la. Pou jiske si m ka di w, gon seri de èdmi m gen Okap la, gon seri de moun gen k pa zanman m. Se lè m tounen la, y a pral zanman m paske m ap pote foto pou yo. Anpi m ap reflechi, m ap di gad, gad on, gad on òm, gad on gran pèsonaj nou genyen nan peyi a, on gran lidè istorik an nou. Nèg yo t ap mete, mete fas a fas ansanm ak on ti vakabon konsa. Bon, se pa, alò m ta renmen pou pèp la tande. Se pa prezidan Aristide non k voye di moun yo l ap voye foto ba yo. Menm. Ou tande vaka, sa se. Tande byen wi. Se pèp la ki wè on grenn foto ki anvayi nèg an. Anvayi m. Anvayi m zanman m. Kòman non ankò? Monchè, non, non m ap bay bon non an m se Philippe Archil. Philippe Archil, alias Men tout moun rele m nèg an m, zanman m, tout moun gon jan yo rele m. Ou pa konprann? Ale, ale, ale. Sa vle di, pou m demoutre w, mwen menm foto yo lakay an m, M kenbe yo, m pa te vle bay anpil moun yo, m t ap chwazi je pou m bay yo. Anben, lè m vin gade, zanman m, on grenn foto a, gade m gade moun anvayi m. Mwen k ap pale ansanm ake nou la, man m poko janm touche ansanm ake Jean Bertrand Aristide on jou nan viran m. Si m di m pa pale ansanm ake prezidan an, sa s on peche. Men, man m poko janm kontre ansanm ake Jean Bertrand Aristide on jou nan viran m. E kote l ye a tou. Sa vle di ke s on bagay, gen bagay lè nou fè yo, se pa on moun ki di nou fè y. Se bagay, se anndan nou, anndan nou. Bagay la anndan nou, sa vle di vin pouse nou fè y. Lè m ap gade pou m wè yon moun y ap dyabolize, y Aristide fè disidat, y ap di nou echwe, moun pa bezwen nou ankò. Anpi lè m ap gade foto nèg sa. E pa bagay manti m ap bay. Bon, si nou gen n ka voye moun menm wi. Gon seri de moun, foto sa yo, se plastifye yo plastifye foto sa yo. Yo mete nan tèt a kabann a yo wi. Anndan lakay a yo yo mete wi. Gen moun ki di m pap tann Lè pou lè prezidan Aristide pa la, pou m ap ale nan fou, ap ale nan peye 50 000, 100 000 pou m jwenn yon ti foto Jean Bertrand Aristide. Depi kounye a fò m pran sa. Depi kounye a fò m genyen. Se jis pou m demoutre nou. Nou, pou makout la, la reconnaissance c'est une lâcheté. Men pou nou menm, Lavalas, C'est la mémoire du cœur. Se yon memwa nou genyen. Kè nou ki pèmèt nou gen memwa sa pou nou sonje moun ki fè nou byen. Se sa k fè nan moman sa a m di kèt, m pa t ka pase Pòtoprens, m pa t pase nan radyo timoun. Paske pou sa Guy Philippe te fè nou Okap. Pwofesè Telor, sa pa yon jwèt non zanman m lè m ap pale ansanm ak ou la nèg an m. Donk Guy Philippe pa t pou kont li non. A GNB Nou konnen pa t pou kont, kont a li. Nou konnen Guy Philippe ak tout ekip GNB yo. Anpi tou PL, Se yo ki ba l kòb, menm non plis se gen anpil kòb, men GNB yo te fè anpil bagay pou li tou. Epòk sa, twa ka militan Lavalas yo, twa ka Lavalas yo te pran mòn, yo t ap mawon. Mò ki te nan lari Okap yo, lè blan, lè blan fransè yo te antre m kwè, lè yo vini y ay rale dlo dous anba lanmè a pou yo bwè. Y ap gade moun mouri anba lanmè sa. Kontenè, kontenè yo te lage. Yo lage yo, yo lage yo, gen nan yo yo mete nan kontenè, yo lage yo nan lanmè, gen nan yo se nan doum yo mete yo PL. Pa de moun mouri, de Lavalasyen k mouri. Wi. Pase depi w pa t Lavalas, ou pa t ap mouri lè sa. Ou pa t ap mouri lè sa, wi, Telor. Men, mèsi. Ou pa konprann? Sa vle di tèlman nèg yo fè krim PL devan je nou. E se nou k vyolan wi. Wi, yo di e nou k vyolan. Wi, e se nou k vyolan. Yo di se nou, yo pa wè sa non. Non monchè, Valéry di nou k vyolan wi. E sa avèk Anthony Dessources, misye di a ke sa k karakterize Lavalas, se la vyolans. Gen moun. Ta renmen pou, si misye pa tande, pou yo di, pou yo di Non, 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 non. Men misye, non, fò n presize sa tou. Nèg sa yo tèlman, yo pran yo pou nan sosyete a pou moun, swadizan di moun ki konn li. Men, lè w fouye byen, fò misye ta al etidye sa yo rele théorie de la violence. Pou l wè kòman vyolans lan manifeste. Paske gen anpil sosyològ, gen Pierre Bourdieu pa egzanp, ki ekri yon liv, li eksplike w teyori de la vyolans lan kòman l manifeste. E fò misye ta konprann tou, e la vyolans se pa yon bagay ou ka pran de fason senplis konsa pou lage sou do yon chay moun. Fò l ta etidye, fò l al, fò l aprann al aprann bagay sa. M ta eseye l al li Théorie de la violence, se Pierre Bourdieu, ki se yon sosyològ fransè, ki montre w ke vyolans, yo rele vyolans senbolik. Ou wè sa misye ap fè a se yon vyolans, se yon fòm de vyolans li ye. A bon, kòmanse pale. Wè sa misye ap fè a, wi, se yon fòm de vyolans li ye, wi. Pandan misye ap pale a. E donk, pòdepè a. Non, wi, se vyolans li ye. Pandan misye ap pale a, L ap fè vyolans lan tou wi. Men vyolans pa l lan se yon vyolans senbolik ke l ye, li tiye w an ti fe. A djòl li. Li pa touye w rapid non, li tiye w an ti fe. Legliz k ap poze reziyasyon, se yon vyolans li ye. Se yon vyolans li ye. Lè w ap di yon moun reziye l, pa gade, pa bat pou l chèche manje pou l manje sou tè a, l ap tann wayòm syèl la. Pa pè pote kwa w. Wi. Wi, kwa a se yon, Jezikri, ki moun ki te pale? Se yon vyolans li ye. Èske gen yon pakèt, misye k ap pale a, Se yon vyolans l ap fè sou moun. Lè w ap fè yon, gade, lè w ap pale w ap fè yon moun rete pou l pa, pou l pa bouje, pou l chèche manje, pou l manje, epi grangou ap tiye l. Gen moun nan peyi a, se grangou k tiye, se yon vyolans. Ou wè, lè w grangou, se yon vyolans k ap fèt nan vant ou. Ou pa konn santi, ou pa konn santi vyolans lan nan vant ou. Paske i gon lòt imajinasyon i vin mete nan tèt ou tou. Wi. Sa vle di vyolans lan w wè a, Se pa pou yon zam ou rale ou tiye yon moun non. Gen de vyolans, si w rale yon zam ou tiye yon moun, li parèt moun nan mouri rapid, men lè w kite yon moun la, li tounen skelèt, li an prizon. Paske prizon kounye a gon vyolans. Ou kache yon moun sa k rele verite tou. Non, e pa sèlman sa non. Lè w wè yon GNB, yon GNB pran Guy Philippe ki met bò kote l lan, k ap tiye moun, se pa vyolans l ap sipòte. Non, se vyolans moun yo pa konnen. Paske pòdyab, m toujou di moun sa, e o wayòm dè avèg lè bòy son wa. Gon bann moun an Ayiti, yo ap pran kòm moun ki swadizan di yo konnen, men lè w ap gade yo, se moun yo ki pi pyèt. Paske sa, paske yo pa ale nan fon pou eksplike moun bagay. E gen moun lè y ap tande yo pou moun. Fò n di yo sa. Gon bann moun lè y ap tande yo la, y ap jebede. Bon, ou gen dwa pale, pale. Bon, m konseye gen moun depi yo depi ou chanje radyo ou wè se moun sa yo pa prete. Wi, non, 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 non. Vyolans lan, fò moun yo al aprann sa, sa se menm jan, m ap bay bon bagay pou wè. Jan w wè gen anpil nèg la, anpil kriminèl la k ap jistifye Guy Philippe la frèranm. E menm jan yo fè pou Wilson Laleau la tou wi frèranm. Men, oh, bon, e pa Wilson Laleau, se enkilpe Jovenel yo met nan palè a. Menm jan yo fè pou Jovenel nèg dwòg la la wi. Menm enfraksyon ki kondane Guy, k ap kondane Guy Philippe la. Se menm enfraksyon sa yo ki sou do Jovenel. PL, m ap pral ba w yon bagay. E sa moun pa ka konprann nan. Wè mwen nan zòn kote m leve Okap la, PL. Wè nan zòn kote m leve a, nèg anm. Si yon moun on jèn gason oubyen on jèn fi, ou ta antre dwèt nan bagay on moun ki pa pou ou on jou, ou pèdi valè, ou pèdi respè devan tout moun. Ma, zòn nan pou E menm, e wè tèlman w a pral vin santi w p ap ka rete nan zòn nan, pwòp manman w, papa w ap pral nan kouri dèyè w nan zòn nan. Lè sa w vin Pòtoprens pou ka chèf. Lè sa, nèg la li menm, la yon kote, kote w pa konnen ki bouki pase pou wa. Depi yo. Se tankou di la, li vin Pòtoprens. Pou ka chèf. Wi. Sa vle di ou pa konnen bouki, ou konn bouki Okap, men ou pa konnen bouki Pòtoprens. Men yo konnen yo. Lè bouki vini Pòtoprens, li pase pou wa. Se pou di konsa ke se Pòtoprens tout kòriptè yo chita. Ou pa konprann? Se la tout vòlè yo chita. E Sa vle di, depi ke ou pèdi repitasyon andeyò, vin Pòtoprens pou ka prezidan, pou ka senatè. Sa vle di, lè m ap gade pou m wè yon nèg tankou Nelson ki sou tèt cha ansanm ak Ti Simòn m wè k ap louvri kòray. Sa fè moun lèd anpil, demoutre ke kèt, gen lè gon lè k ap rive nan peyi a, s on moun ou pa nan koripsyon, y ap arete w. Lè a rive deja. Se nou menm ki pou chanbade sistèm nan. Lè a rive deja. Men avan, m gen kèk chif la, m ta renmen kominike yo, e pou montre w, anplis de lajan GNB yo ki te nan men Guy Philippe, Guy Philippe te gen, lè l t ap fè krim sa yo, li te gen anpil, anpil lajan dwòg nan men l. 1,3 milyon anviwon. Anpil lajan dwòg. 1,3 milyon anviwon. Paske daprè desizyon ki pran lè yo t ap li, yo fè l siyen pou li, wi. Yo fè l siyen yo, e l rekonèt yo. E pa moun k ap voye monte yo. San presyon. Wi. Yo poze kesyon sa anpil fwa. Wi. Èske se presyon ba ou? Non. Se ou ki deside fè sa? Wi. Ou te pale avèk avoka w la? Wi. Èske avoka w la ko di w sa w pral fè a, sa ki, sa sa vle di? Wi. An en mo, ann ale non. San presyon. Antre jen 1999, desanm 2002, Guy Philippe itilize lòt non moun, fo non, pou l transfere e lajan sa yo apati de Ayiti, sot ann Ayiti pou al ann Ekwatè. Se 376 000 dola an pwovenans de trafik de dwòg e se yon kont li pase an Florid. 376 antre, ou konn konbyen sa? Se 3 zan, nan 3 zan, 99, jen 99, desanm 2002. 2002, ou sonje 2002, y ap fè, GNB ap fè konplo, lajan dwòg. Gwoup sa gen kanaval. Fin anraje, wi, kòb dwòg. Se konsa k ap peye jounalis yo. Wi, wi, wi. Jounalis ki t ap di konsa ke, oh, Guy Philippe, c'est le combattant de la liberté. Men kòb yo. Men bon, jan m ap tande Guy Philippe la, jan m ap tande Guy Philippe la, jan m wè, m panse yon kriminèl ki te konn ap fè krim konsa, li t ap gen kran, wi, lè y ap pale ansanm ak li, pou li kanpe, pou l ap pale. Epi jan m tande l ap reponn ti kesyon tankou jodi a, tankou bebe. Bon, ok, ant epòk sa, 376 000 dola ameriken. E Guy Philippe tou, li aranje li pou l depoze 70 000 dola ameriken pwovenan de trafik de dwòg. Ti kras, ti kras. E li fè depo sa yo pou yo pa kenbe li 10 000 dola. Chak fwa, l al depoze 10 000 dola pou yo pa kenbe li, paske lè w al labank, ou gon deklarasyon de pwovenans de fon pou fè, pou ranpli. Si li depase 10 000 dola Ozetazini, y ap kenbe w. Ann Ayiti, se 5 000 dola. Lè w ale sou gon kòb, ke l te an goud, ke l te an dola, 5 000. Epi, yo pa ta arete Jovenel? Non, e pa menm bagay. Men isit se tolerans, se, an? Tann men, n ap vin. M pa di w se menm enfraksyon an. Se menm enfraksyon an, yo trete l. E pa menm peyi? De jen 1999 jiska anviwon davril, avril 2003, Guy Philippe, li resevwa deliberaman antre 1,5 milyon a 3,5 milyon dola kòm po de ven, kòm kòb yo peye l pou l fè dwòg pase. 1,5 a 3,5. A 3,5. Sa vle di ke 1 milyon 500 mil a 3 milyon 500 mil dola ameriken pou l fè dwòg pase nan peyi sa. Lajan sa yo, li peye anpil, daprè enfòmasyon yo, li peye ajan polisye, polisye nasyonal yo, li peye yon pakèt lòt moun. Se kèt yo fè pou li. E kòm sa, li achte yon kay, li achte yon kay nan konte Broward, an Florid, e pou l pran swen de fanmi. Donk, li gon kay, kay sa yo deja ap sezi l deja. Donk, li achte yon kay nan kòb sa yo, li pran yon pati, li achte kay, epi li pran yon pati tou. Bon, kòm nou tande, se yon kay li deklare, ka gen plizyè lòt kay. Donk, nou pa konnen. Donk, genyen kay sa ke l achte, li fè anpil lòt bagay avè l tou. Bon, e sa, se sa ki genyen pou nou wè. Men, anplis de lajan, sa se te 2004, te gen lajan Lafrans nan men tou, Lèzetazini, le Kanada, lajan tou pou fè koudeta kidnaping nan. E pa t sèlman lajan, paske sonje, yo te konn pote kòb ba li, li te site non nèg ki te konn pote kòb ba li de Repiblik Dominikèn etan. Li site non Sèjil. Sa fò konnen m pa vini avèk entèvyou li ba Peter Hague la. Se paske m konnen nou p ap gen tan pou sa. Bon wi, men entèvyou sa a, fò nou repase l pou pèp ayisyen ankò, kote misye te di, misye di li te menm genyen nèg anndan. Fanmi Lavalas ki t ap finanse l, ki t ap prepare aprè Aristide. Non, men. Ah, sa se klè, non, men, men, tande. Se Guy Philippe ki te di sa. Tande, ou pa wè foto l, tankou yon nèg Anel Belizaire ki toujou ap di la, ou wè foto l, foto l te la avèk Guy Philippe? Ah, ah. Wi. Foto enkilpe Palè Nasyonal la. Bon, foto enkilpe a, lè l te nan lòt bò a, foto ap sikile a, brad sou brad sa. Ou bon sa Anel di? Hein? Anel di li gen yon revolisyon pou l fè, l pa ka fè l san Guy Philippe, non. Ah, Anel papa. Se ou te di sa a bouch ou, wi. Ou te rele Guy Philippe frè damou. E ou di konsa ke genyen yon batay ou gen pou mennen, ou pa ka mennen san Guy Philippe. Jodi a, m ap mande si w ap fè masimèn nan prizon. E kiyès ki te, ou pa jwenn li? E kiyès ki te ouvè pòt Palè Nasyonal bay Guy Philippe antre an le 5, 7, 7, 5 desanm? Youri Latortue. 7 desanm. Youri Latortue. Le 17 desanm 2001, pou te asasine prezidan Jovenel Aristide, ki t ap sot inogire Plas Lapè. Epi, pandan ke gon seri de mouvman k ap fèt otou de Palè Nasyonal, prezidan Aristide vin enfòme de sa, li di, paske te gon reyinyon te dwe fèt nan Palè Nasyonal, se la Youri t ap manje l, epi li di konsa ke li sot inogire Plas Lapè, li fatige, l p ap vini, men sa k sove l. Kounye a, piske kou a avòte, se James Pifolé, daprè Guy Philippe e Ravissette, e Jean Robert Lalanne ki ant ou konn misye la, Wi, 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 Okap li ye. Se yo menm ki di, se Aktyèlman la, sonje sa w t ap di, pwofesè Telo, Lalanne sa gen 2 pitit gason. Antre Okap w a wè yo, frè m. Antre Okap w a wè yo. Nou toujou charite moun, wi, PL. Lè nou rankontre moun nan nan move kondisyon. Men lè nou fin ba pitay yo, nou toujou, lè nou ba pitay yo, m toujou fè lòt nèg yo konnen. M pa konnen si li la, si li pa la. Men gen 2 pitit m konnen la, k ap pase mizè la. A vle di ke, wè nou menm nou konn, e pa kòmsi pase mizè. Bon gen youn ki dejwe nèt, tankou yon moun, Dwòg, dwòg dejwe yo. Tankou e nèg ki krak oubyen kèlkonk. Kote kòb li te, kote kòb li te fè pou te Men m toujou fè jèn yo chonje tou. Non, tande. Kote kòb li te fè pou te sere militè, ansyen militè lakay li Okap? Lè sa se 2 moun ki te gen pou te pale. Se sa, Sent Filomèn anfas, bè kote bèbè Silvè yo. Se 2 moun. Lè sa, nan zafè sa, lajistis te arete Judith Sewa, defen. L ap bwote zam. Ke m fè l vole nan yon emisyon Nèg Galaxy k ap vin pran pòz demokrat li. E li k ap bwote zam. M di Judith Sewa, se pa ou menm ki te nan avèk Jovenel la, li kouri. Ebyen, Judith Sewa. Non, Judith Sewa se li k t ap bwote zam bay asayan yo lòt bò a. Se sa, li pa avèk Rebu. Paske men kisa Jovenel te di, li di konsa ke Kaplim te pran lari avèk tout radyo GNB yo pou te di Aristide ap fè pèsekisyon politik lè lajistis te arete Judith Sewa. Ebyen lè sa a, lè aprè kidnapin 2004 la, Jean Robert Lalane di, wi se te vre, mouvman an te vre. Sa k fè mouvman an te avòte? Se paske se Judith Sewa ki te dwe ba l zam. Zam ke l te pwomèt li yo, l te ba li yo. Men Rebu li menm te gen zam pou l te ba li tou. Kòm Rebu wè mouvman an ap fèt, se pa an favè l li ye, li kenbe zam pa li yo, se sa k fè mouvman an te avòte. Alò mesye, nou ka sere enfòmasyon nan men nou. Se pwoblèm nan, m konprann sa k ap pase la a. Jounalis radyo GNBis yo, ANMH yo, ki gen kòb Boulos, kòb apèn nan men yo pou bay manti, yo plis. Lè nou menm n ap devwale verite sò nou timoun, men w konnen, m t ap di sa yè, manti yo ale. Men sepandan verite a ap triyonfe. Tande, tande PL, banm di w bagay tou. Gon bagay PL ou toujou ap di, m toujou renmen lè w di pawòl sa. Gon seri de evènman lè yo rive ou toujou ap di, jèn yo pran leson. Fò tire leson wi. Fò n tire leson pou n pa sèvi kolon blan an demen si Dye ve, pou nou pa pase menm jan ansanm ak nèg sa yo. Mwen e sa m anvi di, gen anpil zanman m ki la, yon pakèt nèg an m k ap koute m la tou. Fò nou pa vann konsyans an nou ansanm ake moun sa yo. Wè nou menm gen anpil moun ki dèyè vin achte nou, lè yo wè n ap reyini timoun, ba timoun leson, n ap kòmsi pale ansanm ake moun. Gen moun ki bezwen enfiltre nan mitan nou. Men nou menm gon seri de bagay nou p ap pran yo paske nou gon pakèt egzanp devan nou paske Guy Philippe te vin kòm yon apatri nan peyi a. Mwen menm m ap tande yon entèvyou kote miche ap pale, yon frè anm ki t ap ban m tande i, i kote Guy Philippe di konsa, apre i fin fè koudeta an 2004 wi, i di i gen plis lajan ke laj a i. Sa vle di m pa konn ki laj li te gen nan lè sa. Koudeta a? Wi, apre kidnapin nan. Li te nan trantèn dane yo. Tande, kounye a, li di li gen plis lajan ke laj. Li gen plis milyon. Trantèn de milyon. Ke laj. Li gen 39 kounye a la. Wi. Kounye a, lè m ap tande nèg sa k ap mande pou malere k pa ka manje nan Grandans yo pou yo fè kèt pou yo voye ale pou miche, epi kounye a w ap tande konbyen milyon nèg sa yo genyen. Li te gen 36 an lè sa. Tande, an. Sa vle di wè, nèg sa te gen, sa vle di te gen plis milyon ke laj li te genyen an. Mwen menm se yon sèl bagay m ap di mwen menm. Tankou nou toujou di la, tout moun ki sanble, sanble yo an nou rasanble. Paske pou sa nèg yo fè nou Okap, pandan n ap pale ansanm ake nou la, gen timoun ki gen 11 an, 12 an la, 13 an la, k pa janm konnen papa yo. Bon, kounye a la, m pral di w bagay, nèg anm, jodi a, an nou itilize sa k pase a. Non, gon lòt bagay, gon bagay nou poko fini avèk li. Ou wè dosye Guy Philippe lan, se yon dosye pou n raple moun yo de tout bagay. Misye te di li te gon liv li ta pral ekri. Wè li? Le temps des chiens. Li pa ekri li. Li ekri li, wi. Li ekri li, li pa pibliye. Li pa ka, men sa k pase. Lè misye t ap bay anglè, jounalis anglè Peter Lloyd entèvyou a, yo te di misye ki enplikasyon ameriken genyen nan mouvman kidnaping prezidan Jovenel Aristide la. Misye pase akote. Misye pase akote, epi li pito bay enplikasyon ke jèn bis ann Ayiti yo te genyen pito. Wi, li te site non yo, Serge Gilles ki te mande pou Serge Gilles ki te mande pou t al boule pilik. M ap redi sa ankò. Pèp Plato Santral. Lakay li. Pèp Plato Santral. Serge Gilles se nèg Ench. Nèg Ench ki te jwenn yon bous detid nan men sektè divaleris la e ki pran pòz li te egzile pou l te kapab jwenn sansibilite pèp la pou te fè l twazyèm senatè Plato Santral. Ebyen, on nèg ki Plato Santral, Pelig Plato Santral, Sèl santral idwolik Ayiti. Peyi a genyen. Peyi, santral idwolik ou fè yo tèmik. Fò w achte gaz pou met ladan yo. E Ayiti, tande byen, fò w fè diferans ant santral idwolik e santral tèmik. Sèl santral idwolik, peyi a ou p ap achte gaz. Se dlo k fè motè yo vire. Donk lòt yo fò w achte gaz. Lòt santral ou gen Okap, Gonayiv, lòt peyi, fò w achte gaz pou met ladan yo. Sa yo, ou p ap achte gaz. E l te mande pou te ensandye l. Wi, alò, tande byen wi. Li mande pou Guy Philippe al ensandye l, pou kisa? Pou ka lage chay sou do fanmi Lavalas. Kiyès ki pi vyolans la? Kote vyolans la? Moun sa yo pa vyolans, moun sa yo menm se anfan kè yo ye. Anfan kè, pou Valéry anfan kè. Guy Philippe se anfan kè. E pou Bob se anfan kè. Anfan kè yo ye. M ba moun bagay. M ba moun bagay kanmarad. M'en nou sot pou nou sot ou t ap di talè a la, ale non. M pèdi fili demale. Mwen ale. Non, yon sèl bagay m t ap di w avan w fini, avan w fini, e pa sèlman Guy Philippe ki di li t ap ekri liv non. Ah non, se kounye a ou fè m retounen ankò. Alò, men sa k pase. Men sa k pase, kounye a misye t ap ekri yon liv. Genyen kote yo t arete l Petyonvil lan tou nan radyo a, yo te di yo pral ekri yon liv sou evènman sa a. Ou bliye sa? Alò, gon bagay ou te bliye, ou te bliye le temps des chiens an. Nan ki epòk li te di l? Se Peter Hall ki di, kòm mwen gen yon liv pou m ekri, ki sipoze pibliye avan 2003, ebyen, tout kaka chat yo ap soti. Se depi lè sa a, Ameriken di, fò n arete misye. Bon, menm yo te gen dosye a deja, wi. Yo te gen dosye a deja. Dosye dwòg la, se pa. Se yon dil, wi. E depi 1998. Se yon dil li ye, monchè. Bat, gade. Krim 2000, se yon dil, wi. Blan chita Guy Philippe. Li di Guy Philippe, piske w nan dwòg, ou nan dwòg, konspire kont Aristide, n a blanchi w. Se yon dil wi. Tout lè w wè misye ap touye moun Okap. Se yon dil. Ap touye moun Pedènal. Se yon dil wi. Kounye a lè l fin fè dil la, li di blan an, Pou li menm, yo pral voye li di blan an, kòm mwen fin travay, ebyen kounye a sa n ap fè pou mwen fè l. Yo di blan an di ebyen vin isit pou n negosye. Yo ba li on lèt de vwayaj. On lèt de vwayaj. Pa ba l viza. Li pa t janm gen viza. Zanmi misye di misye mwen si w ale y ap touke ba w wi. Epi li vin Ayiti. Sètadi, yo fè l travay pou liberasyon, yo fè l travay pou yo blanchi l, epi kounye a la misye pèmèt li, li vekse, misye ap pran, ap fè frekan, li pa ekri liv, yo di, tande, se pa sèlman Guy Philippe ki nan prizon. Alò m ap di sa, mwen menm m tou direktè. Alò, tout dosye sa yo, y ap bay Guy Philippe, men kilè bato antre, men konbyen kòb ou fè, men ki ane ou fè kòb la, yo pa t konnen. Yo konnen, yo konnen. Paske kòb la e lakay li ou pase avèk. Yo gen kontwòl sou bank lakay li. Ki lè do ki depatman, lòt blan pa konnen yo. Men paske blan konnen. Men lòt bagay ankò. Paske blan konnen yo, men fè mete anba. Men nèg ki di kote yo t arete Petyonvil nan radyo a, nèg yo arete di yo pral ekri yon liv. Gen lè anbasad amerikèn di gade si w fèmen, si w ekri liv sa la, ti papa. M ap pran w tou. M ap pran w tou wi. M ap mete w sou lis la wi. Nèg yo di bon, non, mwa yo pral fè liv sa. Kot liv sa? Non. Gwo vwa, gwo vwa. Non men kote liv sa? Liv sa? Wi, kote liv sa l pase? Liv la, liv. Ou li l deja? Liv la? Bon, kòman l rele? Ou li l deja menm? Bon, bon, liv, ou di sa klè. Ameriken di si w ekri l m ap pran w tou. Jan m tande nèg sa yo di, an la rapid la, te gen tèl evènman ki te pase an Frans, yo te gentan ekri liv sou li, nou pral ekri yon liv tou. Kote liv sa? Lè bagay sa, lè yo fin pran. Kote liv sa, nèg sa yo te di yo pral ekri a? Tande, depi w tande yo di yo pral ekri liv la, non sou li, liv la prè wi. Se Aristide ki gen dwa ekri liv. Non mezanmi, se yon bagay ki terib. Se li ki dwa ekri liv. Les grandes questions de l'existence. Aristide ka ekri liv Ayiti, Ayiti, pou dekolonizasyon mantal. Tout homme est un homme. La théologie de la libération. Bon, pale de liv sa la. Wè liv sa, se yon liv apre nou fin ba timoun yo leson. Nou gen kesyon, nou al fè timoun yo fè kèk lekti nan liv sa, kèk ti egzèsis, kounye a n pral poze yo kesyon, depi yo reponn. Depi yo konn li, mwen, ou gen 5 nan men m. Bon, ou fini pwofesè Telor. Ou gen 5 nan men m. A di timoun yo, nou ba timoun premye ane a sizyèm ane leson. Mesye, sa byen enpòtan anpil, mesye. Sa byen enpòtan anpil. Bagay Guy Philippe sa, mwen nou sot li, li laj wi. E nou pa kapab sèlman ap etènize sou afè de Guy Philippe wi. Bon, ok. Fò nou oblije. Kisa KEP ou Pon Pyè Lwi an, Bèlanje a, kisa mal eli anba yo ki te vote rezolisyon an, kisa enkilpe Palè Nasyonal la ki te brad sou brad sa, ap mache nan tout bwa, epi laprès JNB ap voye asayan monte, y a tout lajounen ap rele l mesye Guy Philippe, Gabriel Zokiki, Zokiki t al Okay al pwoteje l pou yo pa arete l. Bon, kote bagay sa ye la mezanmi? Non, pèp la dwe poze kesyon. Se le pèp. Atansyon, ou se yon bagay ki klè talè la. Kan lajistis yon peyi fè fayit, se la popilasyon ki trèt. M ap redi sa m di a. Kan jistis yon peyi pa reponn. La rezistans est un devoir. Pa reponn a atribisyon l, rezistans popilè a, se li menm ki. Bon, mezanmi, kesyon lajistis la, se yon bagay tèt chaje. Kòman fè pou Guy Philippe gen menm enfraksyon, menm sa yo repwoche Guy Philippe la, e li yo repwoche enkilpe Palè Nasyonal. E l dokimante, li agimante, rapò sòti. E menm blanchiman lajan. Non, yè, yè, yè pwofesè Telor te di yon bagay ki fò. Kantite kòb, kantite kòb m wè k pase nan men enkilpe a, gen lè l poko janm anyen non dèyè pa Guy Philippe. Non, Guy Philippe se yon fann kè wi. Wi. Devan, tande, tande, tande mesye. Devan Jovenel, Guy Philippe se yon fann kè li ye mesye. Bon, pase m ap di w sa. Pase enfraksyon, kèlkeswa sou teritwa l komèt, li se menm enfraksyon. Ke l komèt an Ayiti, ke l komèt an Frans. A bon ki te makoton akra? Non, sa li, sa li men yon batèl. E pou, e pa pou, se pou an konda avèk Michel Martelly. Dwòg sa e pou, e menm bagay yo. Men ann gade, sa karakterize, paske yo pa ka di n ap pale moun mal. Paske se de bagay ki etabli. Ki etabli, fè yo etabli. Se evidans yo ye. Sa vle di ke, kòman fè menm enfraksyon sa a kondane Guy Philippe epi an Ayiti li pa ka kondane nèg sa menm? Se sa pou, se sa, se sa pou moun k ap fè dwa nan moun k ap di refleksyon. M ta renmen konprann. Ki kote, kote, moun k ap fè dwa? Èske, èske menm enfraksyon sa a ki li an Etazini li menm l ap fè peyi. Wi, men nou menm kòman, kote nou ye la? Bon, kote jij sa yo? Jij sa yo ki nan peyi a, sa yo ye? Rele jij Bredin. Non men sa yo ye? Ou pran telefòn misye? Non, ah, m tande, tande, tande. Se yon pwoblèm w ap poze la, tande. Rele Octave. Èske jistis lan? Rele Oclam. Èske jistis lan? Oclam ak me. Non, tande. Èske kòd denstriksyon kriminèl, kòd penal, Se bay yo pran menm globalman ke w ap viv nan lwa sa yo, yo konn kopye yon pati sou Lafrans, yon pati sou Ayiti. Men enfraksyon yo, se menm enfraksyon li ye. E ki etabli. Se sa pou yo, menm enfraksyon sa yo. Kòman l fè kondane yon moun Ozetazini, an Ayiti, nèg la, nèg la, nèg la, nèg la la, l ap mache libe libè. Ale di, menm sa m sot di w la BL, y ap fè Etazini, y ap fè peyi, men isit se pa peyi nèg y ap fè paske gade pou wè kiyès k ap dirije w. Gade pou wè si w pa toujou wè Wilson Lalo anba je w la la. Gade pou wè si w pa gon seri de moun si w pa gen yo. Si te gen jistis, si te gon jistis la, gon seri de moun la. Pi pwofon. An nou konprann Pierre Louis se l ap poze la. Pwoblèm, sa w ap di la yo nou konnen yo deja. Pwoblèm k ap poze la, se yon apèl a la revolisyon. Se yon apèl a la mobilizasyon. Se yon apèl, e, m te ka di w, a la désobéissance civile. Se yon apèl a la désobéissance populaire. Paske mesye sa pa ka rete konsa. Kòman w konprann mesye? Gad sa blan fè mesye. Jodi a, premye sa yo fè, yo atake edikasyon nou. Yo zonbifye tout moun. Mete edikasyon ajenou. Yo pran les frères de l'instruction coloniale, yo makiye l an kesyon de frères de l'instruction chrétienne. Yo mete w nan sitiyasyon pou m pa pale okenn lang. Yo lage yon lang fransè nan kò sa nou. Epi yo kreye sitiyasyon pou pèsonn pa ka pale l vre. Pou gwo pèp la pa pale l. Paske, ke w vle ou pa vle, devlòpman peyi pa ka fèt san resous imèn nan. Devlòpman peyi pa ka fèt san pitit li. Premye bagay ki fè yon devlopman, se pa lajan non. Se lang. Non, se moun, se lide. Eben, resous imèn. Se di, ou wè devlopman, se pa lajan, ou wè valè lajan k pase Ayiti. Ou ta wè l devlope. Aprè tranbleman de tè lan, gen prè de 13 milya, Petro Caribe prè de 5 milya, e san konte USAID. 114 milyon sou Duval, sou Jean Claude, sèlman ankò. San konte, non, sa e milya, sou Jean Claude se milyon. Wè, wè. Ah non, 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 pa vin, ah, mwen, pwofesè, non, mwen, sou Jean Claude se te milyon. Se te milyon, wi, k t ap pale. Milyon ki te milya lepòk la. Lè w di te milyon, se te 600 goud pou dola. Non, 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 ann tande pou wè. Kounye a, Kantite milya k pase san konte rekonstriksyon, Petro Caribe, FNI, san konte lòt lajan èd bilateral, miltilateral ki pase atravè nasyon, anbasad Dèzetazini. Si se te lajan ki t ap devlope Ayiti, k t ap fè wout, wout sèlman, ki t ap antre nan pwodiksyon nasyonal, lè konsa n te lwen. Se pa yon kesyon de lajan. Se yon kesyon de moun. Se moun ki devlope yon peyi. Se pou moun nan devlope l, fò l al lekòl. Fò l apreyande lide. Ki lekòl pale? Sa. Yon bon lekòl? Yon lekòl de kalite? Wi, wi. E pa lajan. E pa lekòl sa? Lajan. Ou dwe gen, tande, pa egzanp, Kiba, pa egzanp. Kiba fè plis pase 50 an anba anbago, wi. Oh, 50 an. Plis pase 50 an. 62 an anviwon, wi. Wi, plis pase 50 an anba anbago, wi. On ka de espesans, on ka de syèk, wi. Men apre, al gade pou wè. Non, al gade pou wè devlopman k fèt lakay li. L ap devlope, l ap devlope, se pa lajan, se moun. E sa k fè w wè Fanmi Lavalas. Se pa lajan l bay twòp. Lajan gen plas pa li nan filozofi Fanmi Lavalas. Se pa le kapital k ap mache. Non. Li menm se moun, tout moun se moun, tout moun dwe viv tankou moun, tout vòt, tout moun dwe, se sa k travèse filozofi a. Gen lidè depi w rankontre ansanm ake i sèlman ou t ap pale ansanm ake i, lè lidè a fin vire w ap jwenn gen moun ki di w gen bagay nan men w wi. Men w pa gen dwa wè menm lè w t ap pale ansanm ake Mariz, Nasis, nenpòt moun ou t ap pale ansanm ake i la, kòmsi apre pou w wè lòt nèg ki bò kote w la pral rele w.